gang, Fendi gang, Dolce gang, Saatchi gang, Prada gang, lot of gangs. Gang gang, e byenvini sou chanèl pa w la ki se Trap News. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou yon gwo bout tonton aktè ke yo rele Chadwick Boseman. Aktè sa fenk pèdi lavi l la e m kwè anpil nan nou konnen l, se sak fè m poste videyo sou li. Li jwe youn nan fim ki pi selèb nan mond lan ki rele Black Panther. Fim sa te soti an 2018 e fè anpil pale de li. Malerezman aktè sa desede e si w bezwen konn koz lanmò l, ret sou videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Pa bliye abone a chanèl la epi ban nou yon like si sa nesesè. Show me my respect and bow down. You get to decide what kind of king you are going to be. Don't freeze. I never freeze. The revolution will not be televised. Chadwick Boseman se yon aktè pwodiktè ameriken e li fèt 29 novanm 1977, li desede 28 out 2020. Chadwick Boseman te fè pati de lis aktè ki pi selèb nan 2 dènye zane sa yo paske jan n ap gade l la nan tout sinema ke l jwe li toujou mete èv li an valè ladan l. Men malerezman pou Chadwick Boseman, li pa t rete siviv paske li te gen yon maladi enkirab ki se yon maladi mòtèl, li te malad, li te fè kansè nan kolòn vètebral li. Malgre doktè te fè anpil efò paske li te vrèman selèb, men sa pa t ka enpeche l te pèdi lavi l. Chadwick Boseman desede 28 out 2020 an la, desede devan tout fanmi li e li yo pa t ka fè anyen pou li. Desede devan tout fanmi li, yo pa t ka fè anyen pou li. E nou menm tou nou pa ka fè anyen paske li deja mouri. Sèl sa nou ka fè, nan yon kòmantè, mete RIP pou Chadwick Boseman ki se yon gwo bout tonton aktè e ki fè anpil bèl bagay. N ap jwenn nan yon lòt videyo ankò, Trap News.